Ann di lòt gaye nouvèl la, medam e mesye, lapolis mobilize paske enfimyè ki te bay enfòmasyon konsènan kote Bèl Bòs avèk lòt sòlda yo al pran swen nan lopital Taba, Izo voye touye l, medam e mesye. Izo voye touye l, nèg avèk zam debake bò lakay li yèswa, anpil katouch ap tire. Zanmi entènot, y ap mande agoch, adwat pou li, lapolis mobilize. Enfimyè la pap ka mouri non! Enfimyè la pap ka mouri paske se yon enfòmasyon li te bay e enfòmasyon te itil la repiblik, li te itil lapolis. Youn di lòt, pataje videyo a, rele yon fanmi, rele yon zanmi, gaye nouvèl la, enfimyè la an danje paske Izo voye touye e menm voye kidnape enfimyè la, zanmi entènot. Rale ti chèz ba w, nou pral pote plis detay ba ou. Yon lòt bò, Edo Zenny salanbe John Colem Morvan, Edo Zenny fè konnen ke se karma ki frape John Colem Morvan, men John Colem Morvan genlè pa pran presyon. Medam e mesye, aksyon la, li New York, l ap pran plezi l pandan frè l la ap koupi nan prizon. Medam e mesye, touswit, n ap antre nan enfòmasyon ki gen rapò avèk nèg 400 mawozo yo. Zanmi entènot, kiyès ou konnen ki te di Izo li mèt voye mesye yo nan lopital Taba la? Lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou garanti Izo ke li mèt voye mesye yo e l ap sekirize mesye yo nòmalman. Gwo deblozay pot pete ant Lanmò 100 jou avèk Izo paske Izo te fè konnen. Izo fè konnen ke Lanmò 100 jou te di l konsa, li mèt tèt frèt, san pwoblèm, mesye yo ap jwenn sekirite nan lopital Taba paske Taba se li menm ki gen kontwòl li e se l avèk Vitelòm ki jere Taba. Malerezman, enfòmasyon an flite. Anpil moun ap fè konnen ke yo pa t sipoze pibliye voice enfimyè la. Se vre, men enfimyè la se yon enfòmasyon l te bay. E kiyès ki pibliye l, nou pa konnen. Men nou menm se nouvèl nou bay, nou la pou n enfòme w, apa enfimyè la pran presyon, apa enfimyè la yo vin tire bò lakay li. Nou anonse nouvèl la, nou pataje nouvèl la ba ou, epi ou menm pataje videyo sa pou plis moun kapab gade l, pou lapolis ka enfòme de dosye a, yon fason pou yo ka pote enfimyè la sekou. Medam e mesye, youn di lòt, pataje nouvèl la. Gwo bif eklate ant Lanmò 100 jou avèk Izo, paske Lanmò 100 jou pa respekte pwomès li te fè Izo a, medam e mesye. Misyon nou se pou nou kapab fòme w, enfòme w, pi divèti w. Kisa bagay la ye? Enfòmasyon ki te flite ki te fè konnen ke Bèl Bòs e lèzotre sòlda de gang 5 segond de Izo, medam e mesye, te al pran swen nan lopital ki te ki Taba, ebyen, malerezman, l'information d'aujourd'hui, mesdames et messieurs, l'information du jour, l'infirmière est en danger, l'infirmière n'est pas à l'abri du tout, li menase, vi l menase, medam e mesye, paske Izo voye al pran enfimyè la. Zanmi entènot, Izo, nou raple nou gon lè Izo t ap fè yon live TikTok, li te fè konnen ke gon moun ki te vekse l nan live la, li fè konnen ke li gentan pran enfòmasyon, li ransenye sou moun nan, li gentan konn kot moun nan ye. Sa vle di klèman, Izo gentan gen kontwòl kot enfimyè la ye, donk n ap mande lapolis, nou lanse SOS la pou lapolis pote enfimyè la konkou paske yèswa, nèg avèk zam t al bò lakay li, t al tire zanmi entènot. Sou menm dosye Izo a, n ap fè konnen gon gwo bif ki eklate ant Izo avèk Lanmò 100 jou paske Lanmò 100 jou te pwomèt Izo ke l ap voye sòlda al sekirize Bèl Bòs avèk lòt nèg yo, malerezman, se pa sa ki fèt zanmi entènot, lapolis gen kontwòl nèg yo. Y ap fè anpil menas la, ni sou komisè gouvènman, ni sou lajistis, sou minis, sou tout moun. Donk, e se moun anndan gouvènman an k ap fè l. Ok? Donk, sa vle di ke n ap atann nou ke lendi maten, Rapidman! Wè, wè, kama, kama se yon gwo koze wi. Rapidman, yo pral voye l, yo pral voye l devan lajistis. E rapidman, yo sipoze, tèlman gen presyon, ta libere l. Paske se le gouvèneman k ap bay presyon. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa vle di se, vwala, k ap bay presyon. Donk, men mwen kontan. Mwen kontan. Mwen kontan. Paske, misye, lè misye ap fè malè, oubyen l ap ri nan malè moun, enben, jodi a, n ap ri nan malè l tou. N ap ri nan malè l tou. Men apre sa, je m'arrête. M pa pral kouri pou m di, nèg la se vòlè, m pa konn nèg la. M pa konnen l, m tande l gen yon lekòl anglè, dèyè kisa, patati patata, m pa konnen l. Yo arete li, kounye a lè fè, kounye a lajistis sa di si se wi, si se non. Èske w konprann? Men m pa pral antre, men la seule chose que j'ai apprécié, c'est le karma. A yo fout fò nan prizon tou, li mèt sòti lendi. Men vakam li fè a tou, fè vakam nan tou. Paske se fè vakam sou moun, pale kaka sou moun. Èske w konprann? Yo ba w kòb, yo jere w pou pale kaka sou moun. Men pale kaka sou moun pa gen pwoblèm. Men m ap di ankò ke ils ont peur de moi. Yo pa konn sa m ap fè. Yo pè mwen, yo pa konn sa, yo pa konn sa m ap fè. Yo pa konn si m pa pral deranje yo nan bagay la, laprezidans yo. Wè misye, wè misye. Ti ap pale bagay laprezidans sou mwen. Tandiske m te nan yon ti kwen. M te nan ti kwen byen janti, m fè ti emisyon mwen, m fè ti bagay mwen, epi je rentre chez moi. Ok? Non, menm lè w nèg kandida, si w nèg pou kandida a la prezidans, fò w met baz. Èske m al Okap? Èske m al Jeremi? Èske m al tout kote? Èske m al nan Gran Nò? Èske m al nan sesi? Non. Èske m gen moun ki konnen mwen? Wi. Paske m te senatè, m se yon gwo biznisman mwen ye, mwen rantre avèk motosiklèt e mwen fè taksi. Donk peyi an konnen ke Edo Zenny te vin avèk taksi. Nou sot tande Edo Zenny, medam e mesye, k ap aplodi, ki bat dè de men, enhen, desizyon ki pran pou arete le grand frère de John Colem Morvan. M konnen anpil moun kontan paske Morvan te tèlman kontan lè yon lòt antre nan prizon.